Ban m di nou byen. Mwen konnen trè byen, tout moun nèt k ap viv existe l'instinct grégaire à son intérieur. Ebyen, li fon lè wi la. Ann konsyantize nou, ann bay frè nou an la men fòt. Pou nou youn rekonfòte lòt, pou nou youn pran fòs sou lòt. M pa bezwen pèsonalize, nou konnen nou deja. Moun ki kenbe sa n ta dwe genyen pou n viv yo an otaj yo. Silvouplè, ba nou yon chans non. Mwen gen moun ki Sendomeng la. Si yo ta tande zòn ki bloke yo debloke, fèt wi y ap fè ti mesye. Nou menm ki gen sa k pa ta dwe nan men nou yo nan men nou pou nou fè sa n ap fè a, m konnen l pa volontèman. S on choz egzijibleman. Ebyen nan sans sa ti mesye, kisa nou vle m fè menm mwen menm ki pa ka kenbe sa n kenbe a? Hein? Anpil fwa m konnen nou ka tonbe sou videyo m, nou ka ap gade m, n ap ri, n ap divèti nou avèk mwen. Tandiske, pafwa gen nan sitiyasyon nou rive nou ka wè m nou bliye si se mwen k konn fè nou ri epi m pèdi. Li pa ta dwe konsa, li pa ka konsa non. Li pa ka konsa, li pa ka konsa. Ayiti se pou nou. Li pa ka konsa. Peyi pa nou. Li pa ka konsa. Blan ap ranse ak nou. Li pa ka konsa. Ann chanje peyi a. Li pa ka konsa. Ann fè on lòt bagay. Li pa ka konsa. Ann fè on revolisyon. Li pa ka konsa. Pou blan pa jwe avè n. Li pa ka konsa. Mwen vle nan peyi m pou m pa pran plezi. Mesye, chak fwa m ap gade Sumfest, mesye, pou sa m wè gwo djaz atis ayisyen yo ap fè nan peyi etranje yo, mesye, dlo koule nan je m wi. Nou ka fè l Ayiti tou wi, wè. Oh! Mache! One, two, three, let's go! Mesaj sa nou dedye li pou dirijan nou yo, moun ki an tèt nou yo, moun k ap dirije zòn yo. Nou adrese nou avèk fòs legal e ilegal. Ti mesye, m konnen sa n ap fè a, li pa fasil pou n kanpe l, men kanmenm se konsyans nou genyen tou, nou gen sa nan nou, nou gen konsyans moral la. Pafwa nou rete menm, m konn gade nou tou, pa gen moun ki pa gade nou. Nou gade m osi. Kidonk, menm lè m pa fanatik nou an èvrè de sa n ap fè a, men m pa ka kont li tou paske m pa nan sitiyasyon an. Ebyen, nou mande lapè, nou chante, chante a pa sifi. M pa ka fè fas nou, men kanmenm, konsyantize nou. Ann voye mesaj bay tout lòt nasyon k ap fè sa k pozitif yo. Ann gade, ann pran le ka de Somali, Etyopi, tout peyi ki te pi mal pase nou yo. Mesye, men kounya la, si Ayisyen ta jwenn viza Somali, l prale wi, mesye, nou pa santi sa pa bon, mesye? Hein? Ma chérie, ma chérie.